La, dam lan rete la, l kouche, l ap dòmi. Li fè kòmsi l ap dòmi olye ou dòmi twòp wi, dat m vin la. Ah, cheri, kòman w ye? M ap dòmi. M anfòm, dat m sòti la m vin la, m ap gade w k ap dòmi. M pa santi m byen, vant mwen ap fè m mal. Sa w gen vant ap fè w mal la? M pa konnen. Oh cheri, epa w fè van sou mwen? Vant mwen ap fè m mal. E bagay la sa Billy te di a, lè n ap viv a mari nou, nou pa respekte mari nou, nou fè nenpòt van. Men cheri, sa pa vle di m pa renmen w cheri. Kyèt cheri, sa w te manje? E bagay sa mal rele Billy, m ap di Billy bagay, jan de bagay sa yo m pa ka viv yo nan relasyon. Oh, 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 gad yon sezisman. Ah, e nan eta sa pou pran kòmsi moun ki di yo gen madanm e nan kondisyon sa y ap viv. Epi fè kòmsi se tout fanm ki konsa, depi yo pete, yo kraze kay la. Bagay sa m pa ka konn konsa fò m rele Billy. Yon men ou pa konnen l ap posib. Alo? Billy sa k gen la patnè m? Jeff? Sa k pase la? Monchè tout bagay anfòm wi epi w kòman sa ye? Men ou konnen nèg la wi apa. Ok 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 monchè si m pa twò deranje w la m bezwen w kounya la kòman w ka fè m wè w la? Ah ok, sòti m ta pral sòti la wi. Ah enben ok, enben ok, si tout fwa. E donk kounya nap jwenn. Ah ok ok ok, enben pa gen pwoblèm, nou lakay la la, m avèk dam lan la, nou bezwen w trè ijan la, ou mèt fè yon rive kote nou la nap tann ou. Pa gen pwoblèm. Ok ok. Sak pase la, Jeff gentan ap di yo la pral rele Billy. Oh Bon sak pase la ou te gentan ap rele moun pou di sa la. Oh Baraka pa rele Billy pase se Billy Se tout bagay kap pase nan relasyon nou pou ap mete moun ladan. Non men se Billy konseye nou, m paka vin la m fè tout tan sa deyò, wap dòmi m leve w, premye sa w fè son kout pete w ban mwen. Men non ou pa gen dwa ap rele Billy pou mete l ladan. Jous kounya la Sa bagay sa rete pèsonèl mwen menm avè w. Jous kounya la m paka respire nan kay la byen, m pa konn si espre nou fè. Depi dat m deyò ou pat janm fè pete w la e kou m vini la ou simaye pete w la anndan kay la. Bon e si vant mwen ap fè m mal? Sa w te vle m fè? Non, Billy ap vini ou mèt tann. Se pou nan kondisyon sa m pap kapab, kòm Billy e konseye nou l ye, tann Billy vini. Enben n ap tann li vini. Enben ok, pa gen pwoblèm. Enben dakò. Kiyès sa? Ou mèt antre wi. Oh, gran Billy. Hey, mesye Jeff! Sa k ap fèt la? Ah, ou konnen, brother pa m. Monchè, nèg nan pwoblèm, nèg nan pwoblèm la. Sa k gen konsa, sa k ap fèt? Monchè, ou konnen, enben chita non, chita non pou n pale. Ok. Bon, E kote madanm lan? Madanm lan anndan. Sa k pase menm, Billy? Kòman bagay yo ye menm? Monchè, nèg la, papa, nèg la. Di m non, sa k regle menm? Monchè, se pwoblèm sou pwoblèm, patnè. Dèfwa yon moun ka wè m nan lari, li panse bagay yo bon. Monchè, se pwoblèm sou pwoblèm. Paske dam lan gon fason, monchè, m pa konn si respè l pa gen pou mwen. M mèt fè pil tan nan lari, se lè m vini nan kay la, se lè sa fi a gen pete, patnè m. Epi lè fi sa pete, m mèt fè de twa zèdtan, pete sa pa janm sot nan kay la, patnè. Monchè, li anndan, ban m rele l. Inèz! Men Billy la, epi fè yon sòti non. Oh, kòman w ye? Byen. Sa k ap fèt? Ou anfòm? M anfòm, kòman bagay yo ye menm? Tout bagay anfòm. Vin fè yon antre la non pou nou pale a Billy. Monchè Billy se jan w wè m di w la. M pa konn si se eksprè fi a fè, oubyen tou m pa konn sa l manje lè m pa la. Depi w wè m vini, fi a gon seri de pete l ap fè patnè m, monchè sa egzajere. Bon, m te deja di w sa tou wi. M te di w sa, men ou menm menm ou pa konn pete tou? Monchè, dèfwa m chèche pete a m pa ka jwenn. Ok. Monchè, ban m di w yon bagay byen. Alò, nan fwaye, fòk ou jwenn sa tou menm. E m te deja di w sa. Premyèman, tout moun fè gaz. Tout moun fè gaz. Alò fò w asepte, ou menm tou, pa gen moun, si yon moun pa fè gaz, ou pa viv. Ou pa viv an sante. M konprann. Ou wè sa m di la? M konprann. Alò, gen sa ki konn egzajere, men se pa pou otan e gen remèd ou kapab pran pou sa. Monchè Billy, e m pa gen pwoblèm ak gaz la paske gaz la fò nou fè gaz la men selon jan pete sa yo m wè dam sa ap bay la, alò men la se pa manti m ap bay. Monchè, Cheri w ap fè manti sou mwen. Kot sa pou te gentan? Jan pete sa yo m pa ka konprann. Bon, Genlè doktè m ta menm Jeff, bon m di w yon bagay byen. Non fraye, se pa tout bagay ou rele moun pou li. Èske w tande? Premyèman, lè w gen madanm ou w ap viv ansanm avèk li, toujou fè l santi enpòtans li. Se pa ti, se pa pete a li fè a, gaz la li fè a, epi pandansetan pou w rele m pou sa, bon mwen menm m ap soti m pral byen lwen. Ou wè sa m di w lan? Alòske, ban m di w yon bagay byen. Ou wè nan fwaye, pou fi a kapab santi l alèz, paske fi a, lè w rele m deyò e di sa, lè w di m sa la, li p ap santi l alèz. Byen petèt, bon mwen menm tou lè m fè yon gaz, ou pa bezwen li tire konbyen de kilomèt. Ou wè sa m di w la? Alòske, premyèman, pou fi a kapab santi alèz nan fwaye a, kisa l ap gen bezwen? Ou ap travay, li menm, l ap travay. Epi, kòb pa w, se kòb pa l. Toujou santi enpòtans li. Fè l santi ke se pa paske pou w ap viv anndan kay ansanm avèk li pou w bliye koze ou konn koze ansanm avèk li a. Ou te mèt wè lespri w boulvèse, men kè w dwe toujou dispoze pou li menm. Ok. Fò m di w sa byen tou. M pa gen pwoblèm ak anyen, anyen pa ban m pwoblèm ansanm avè l. Men sèlman, e dèfwa si lè l fè pete yo gen nan yo ki te kòmsi pa twò bay pwoblèm, gen nan yo ki bay, men pa gon pete dam lan fè non patnè m pou m egziste pete sa. Men dam pou sa li menm. Tonton, tonton. M pa panse si m ta mennen l lopital li te ka pi bon pase si se kèk bagay li manje oubyen tou si bagay vant li chak li pete bagay pete yo egzajere konsa fè gen lè lopital pou m ta mennen l. Okontrè, okontrè, e gen anpil te ke w ka fè. E non sèlman sa tou, ou ka mennen l lopital tou. Lopital la pou bay tout moun sèvis. Se kèk vye fèy pou m kouri ba li pou m wè si sa a chanje men ak kalte jan de pete sa yo patnè monchè m pap ka egziste pete sa yo. Ok. Kiyès sa? Ou mèt antre, mèt antre baz. Mèt antre. Antre! Ah! Max kap frape konsa. Oh, e moun nan kay la mesye. Ah, e la. Sa kap fèt? Mesye, e sa pase mwen nan biwo m pa wè w men. Sa kap fèt la, anfòm? Madanm. Kòman nou ye? Nou la anfòm la, kòman bagay yo ye? Apa nou? Nou la? Sa nou regle menm? Monchè, ou konnen, m tap sòti la, apre de sa, Jeff rele m, konnen a gon ti pwoblèm yo menm ki gen la, ou konnen. Pwoblèm nan fwaye, toujou gen ti pwoblèm nan fwaye, m te vin ede yo rezoud li, kounye a e sa k fè sa. Enben, e pa menm gwo pwoblèm non men. Men mwen m pa wè poukisa Jeff rele m la, bon sa li te ka rezoud sa. Èske bon si w gen madanm ou, pandansetan li nan kay, èske si li pete, èske sa se yon pwoblèm li ye? Sa depan, sa depan de ki pete. Vwala, vwala. Ok, ok, m konprann. E. Monchè, al final m di Billy m pap viv avèk fi a ankò, fi a mèt sòti. E sa m di. Oh cheri m mèt ale? Sòti tankou wap mete deyò. Wi m pa. Ok cheri m ale. Pete sa m pa ka egziste fi a mèt sòti. Baz, jan fanm resi ra nan mesik sa. Baz, ki dwa sa tande baz? M te byen bezwen. Jeff ou kite l ale vre. Ey yo bon pale bon.